Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini kay PBF. Mwen menm, mwen se Michaëlle Charles, aka Mika PBF. Mwen byen kontan ansanm avèk ou e mwen byen kontan resevwa Velphine Pierre nan non òganizasyon feminis Marijàn pou nou fè yon ti bat bouch sou École féministe d'été Antoinette Duclaire. Nou pral pale sou aktivite sa a, kisa li ye, ki moun ki ka patisipe, kisa k ap gen ladan l, nan ki objektif li fèt. Mwen espere nou byen enstale e nou ap byen kontan swiv ti bat bouch sa a avèk Velphine. Alo Velphine, kòman w ye? Alo Mika, mwen anfòm, mèsi. E ou menm, kijan sa ye bò kote w? Mwen menm tou, mwen ka di mwen byen e mwen ap kenbe. Mwen rete pozitif, jan mwen toujou di sa sou Chez Mika PBF. Ekip la kontan resevwa w e mwen menm patikilyèman mwen kontan gen pou pale sa ansanm avèk ou sou École féministe d'été Antoinette Duclaire, òganizasyon feminis Marijàn ap fè ane sa. E men anvan nou rantre nan sijè a dirèkteman, di nou kiyès ou ye Velphine? Mwen se Velphine Pierre, mwen se responsab pwogram anndan òganizasyon feminis Marijàn. Ok, donk ou ka di nou an lon e an laj kisa aktivite sa pral ye pou vakans lan. Kisa École féministe d'été Antoinette Duclaire ye egzakteman? Bon, avan ke mwen kòmanse pale de École féministe d'été Antoinette Duclaire lan, m ap pale dabò de òganizasyon an. Òganizasyon Feminis Marijàn, se yon òganizasyon, jan non l di l lan, òganizasyon feminis ki nan yon optik feminis entèseksyonèl, atake, milite, epi pote, anfèt, pote nan mezi posib yon solisyon a dè pwoblèm jenn fi, jenn fanm ap konfwonte nan sosyete a. Donk, pou travay sila, nou gen divès aktivite, tankou pwogram VBG, ki se pwogram vyolans baze sur le genre, ki travay prensipalman ansanm avèk sirvivant vyolans, ansanm avèk fanm ki sibi nenpòt kalite vyolans lan, e ki ede yo fè yon seri de swivi sikolojik, medikal e jidisyè. Genyen tou pwogram otonomizasyon tifi an ki travay ansanm avèk tifi nan ba yo de kapasite, de mwayen, de metòd pou yo kapab pran plas yo e vin de lidè nan sosyete an. E nan lòt lis aktivite ke nou genyen, se École féministe d'été Antoinette Duclaire lan ki fèt chak 2 zan. École féministe d'été Antoinette Duclaire lan se yon espas pou militan, jenn fanm, jenn fi ki enterese a batay feminis lan, ki enterese a mouvman feminis lan, e pou nou kapab travay ansanm, reflechi ansanm a dè mwayen, e pou nou te kapab ba yo tou yon seri de zouti pou yo abòde mouvman feminis lan, pou yo konprann li, epi pou patisipe nan militans lan, sitou ann Ayiti. Ou di lekòl la fonksyone. Aktivite sa a li fèt chak 2 zan, poukisa? E poukisa se pandan vakans nou fè l? Bon, pa vrèman gen yon rezon presi ki fè ke l fèt chak 2 zan, se an fonksyon de pwogramasyon anyèl òganizasyon an. E li fèt pandan ete, m panse ke se, se pa m panse. Se pou bay tout moun posibilite patisipe, paske nou konnen ke diran ane an, anpil nan nou gen aktivite pa nou, nou gen lòt bagay ke n ap regle. Men pandan ete an, se souvan yon moman ke nou pran pou nou bay tèt nou, pou nou fè sa nou renmen, epi pou nou jwenn de bagay ke nou renmen, ke nou vle patisipe ladan yo. Donk, École féministe d'été Antoinette Duclaire lan, efektivman, li fèt an ete, pou bay tout jèn pwofesyonèl, jèn tifi ki lekòl, paske li ouvè sitou a inivèsitè, posibilite pou yo te kapab patisipe e benefisye de li menm an plen. Kisa ki te fè òganizasyon feminis Marijàn panse avèk yon aktivite konsa? Ki nesesite nou te wè pou sa? Nesesite an se te gen de militan ki fòme, m kapab di sou pèspektiv feminis lan, pèspektiv feminis entèseksyonèl, e pèmèt yo wè diferan fòm mouvman ka genyen, diferan fason yo kapab jwenn pou yo kapab antre nan militans. E lòske avan premye edisyon an te fèt, nou te asiste a lanmò trajik Antoinette Duclaire, ki te gen non Netty. E antanke militan feminis ke l te ye an, se te yon mwayen pou nou te kapab asire nou ke batay li, valè li yo ap kontinye. Se te yon mwayen pou nou kenbe l vivan, malgre li pa la. Men kounye a la, èske se lekòl la li te pwogram sa a nan òganizasyon an, li te la depi anvan Netty mouri oubyen se lè l fin mouri? Non, l potko la. Ok. Se vre, ou di, pandan w ap reponn kesyon yo, ou di on ti kras se jèn fi ki ka patisipe nan lekòl sa a e se pou moun ki sitou vle konprann pèspektiv entèseksyonèl pèspektiv feminis entèseksyonèl la epi ki vle milite. M ap ouvri yon ti parantèz, ki enpòtans militans genyen nan mouvman feminis? Militans nan mouvman feminis, pou mwen, se pati ki pi enpòtan, paske se vrèman yon mwayen pou ke, anplis ke ou mande sa, yon chanjman nan yon sosyete, yon chanjman nan yon sistèm, men se mwayen pou kapab jwenn, pou fè presyon, m kapab di, pou jwenn solisyon a vrèman pwoblèm ou vle rezoud la. Solisyon an ale nan sans pou ke vrèman otorite konpetan yo rezoud pwoblèm nan. Paske pi fò ke gran chanjman ki fèt yo, wi l te gen lòt lide dèyè l, men se te sitou militans. Militans lan se yon fason pou aktivism ou kontinye, pou ke li soutni epi pou ke li striktire. Pou ke w kontinye mande yon bagay e asire w ke nan jan w ap fè presyon an, ou jwenn efektivman rezilta ke w ap chèche a. M ap raple w ou sou Chez Mika BBF. Mwen menm mwen se Michaelle Charles e mwen ap resevwa Velphine Pierre ki ap pale nou de lekòl, mezanmi, k ap pale nou de École Féministe d'été Antoinette Duclaire. E Velphine vini nan non òganizasyon feminis Marijàn. Di nou Velphine, pou ane sa a, èske gen yon tèm pou lekòl la, ki moun ki ka patisipe, nan ki peryòd li ap fèt, ban nou tout enfòmasyon. Pou lenstan, gen yon tèm ki retni, men li poko piblik. E etan done ke se poko bagay ki fonksyonèl, donk se yon bagay ke nou ap travay sou li e ke nou ap mete piblik trè pwochènman. E ki moun ki kapab patisipe? Li ouvri efektivman a tout pwofesyonèl, jèn fi, jèn gason, paske pa bliye ke nan mouvman feminis lan, li enpòtan pou nou gen enklizyon, li enpòtan ke pou gason yo patisipe, e ki gen. Wi, ki tranch laj moun sa yo kapab gen? Donk, li ouvri ak tout militan feminis, sitou, men li ouvri tou ak tout moun ki ta renmen konprann mouvman feminis lan nan li menm, e sitou kijan nou abòde l ann Ayiti. Li ouvri a de moun ki ap travay nan syanzimèn, travay sosyal, elatriye, ki, jan m di l lan, se yon espas pou militan sitou, chita epi reflechi sou militans feminis ann Ayiti. E. Kijan yon moun ka enskri? Pou yon moun enskri, li prale sou sit marijanehaiti.org an e li prale nan pati École Féministe d'été an, epi l ap soumèt kandidati li avèk lèt de motivasyon li, epi CV l. Ki eksplike, anfèt, nan lèt de motivasyon an, poukisa li vle patisipe nan École Féministe d'été an, e kisa li panse ke École Féministe d'été an kapab pote pou li. On lòt ti parantèz ankò, nan jou ki te pase yo, te gen yon pale ki te fèt sou rezo yo, patikilyèman Facebook, kote te gen yon moun ki di, Feminis se tout yon lekòl. Epi gen moun ki di non, ou pa oblije al lekòl, depi ou fè eksperyans, depi ou sou teren, eksetera. Dapre ou, èske pa genyen plizyè, èske genyen, dapre ou, èske genyen plizyè chemen, plizyè wout yon moun ka pran pou li deklare, pou l kanpe, pou l asime piblikman li se yon feminis, e pami wout sa yo, èske aprantisaj pa ka yonn ladan yo? Pou kòmanse, feminis se yon kouran lide. Donk, otomatikman ke ou rejwenn ou a valè yo, a lide ki ap vann de feminis lan, a sa ke mouvman feminis lan ap pwone, ou gen tout lejitimite pou rele tèt ou feminis. Toutfwa, jan w di l lan, li pa ase pou w annik leve ou kanpe pou di bon m se feminis epi sa rete la. Lòske w se feminis, ou dwe vrèman fè santi ke w ap mennen batay lan nan lavi w, w ap mennen li avèk valè ke w ap pwone, w ap mennen l nan antouraj ou, fè santi ke vrèman se yon kouran lide ke w pa jis swiv, men se yon kouran ki vle di tout bagay pou ou, se valè ou. E aprantisaj enpòtan paske nou konnen nou pa janm fin konnen. E toutotan n ap viv, se posibilite nou genyen pou nou aprann. E se pa sèlman eksperyans sou teren ki kapab fè w feminis, paske gen yon bagay ke mwen menm m genyen kòm eksperyans sou teren, ke ou menm antanke feminis ou gen dwa pa genyen. Gen yon bagay ke yon lòt feminis gen dwa genyen ke mwen menm mwen pa genyen. Se pou sa li enpòtan ke pou tout moun aprann youn de lòt. Aprann youn de lòt, aprann de moun ki te pase deja, aprann de feminis ki te trase wout lan pou nou, e aprann de tout fanm ki yon fason oubyen yon lòt te trase yon wout pou nou menm nou kapab leve, nou di bon m se feminis epi m kanpe dèyè l jodi a. E wi, jan w di l lan, m ap konkli konsa, ou kapab revandike tèt ou feminis, otomatikman ke valè feminis yo rejwenn ak valè pa ou, men li enpòtan pou kontinye aprann, aprann sou mouvman, aprann kijan ou ka kontinye milite, e aprann kijan ke nou tout ansanm nou kapab fè ke feminis lan pi bon epi pi bèl chak jou. Mèsi Bèlfin, men ou pa di nou non, nan ki dat lekòl la ap fèt? Lekòl lan se du 21 au 26 août, se 5 jou. E ap gen yon aktivite de clôture ke piblik eksteryè la ap ka patisipe ansanm avèk nou. Donk, m panse ke nou ka swiv Marijàn sou rezo yo pou nou rete okouran de tout rès aktivite ke nou ap fè nan kad aktivite sila. Velfine, ou pa di nou non, lekòl la li pa peye? Gen yon frè de 5000 goud ke patisipan yo ap bay pou patisipasyon yo nan École Féministe d'été an. Ok. Antoinette Duclaire la. Donk, pou w patisipe nan École Féministe d'été Antoinette Duclaire, òganizasyon feminis Marijàn ap òganize, ou sèlman bezwen ale sou sit la, n ap mete sit la pou nou, ou enskri avèk tout sa yo mande w yo, patikilyèman yon lèt de motivasyon epi gen yon CV tou, sirman gen yon fòmilè pou ranpli. Epi, depi ou apwouve, tou prepare kòb ou, antouka nan kòb summer a, ou ka pran yon moso ladan l pou w patisipe nan École Féministe d'été Antoinette Duclaire, si ou vle konnen plis sou pèspektiv feminis entèseksyonèl e pou w konnen plis tou sou diferan jan militans lan, militans feminis fèt ann Ayiti e kòman l ka fèt, kòman l ka amelyore. Tout sa yo, nou sot wè yo ansanm avèk Velfine Pierre, ki te ansanm avèk nou nan kay la nan non òganizasyon feminis Marijàn. Velfine, mèsi paske w te la ansanm avèk nou. Mèsi paske nou te resevwa m. E pa gen yon dènye mo w ap di nou? Bon, m ap envite tout moun enskri nan lekòl feminis d'été Antoinette Duclaire lan, paske l ap bon pou ou, sitou si w se yon jèn militan, sitou si w enterese a mouvman feminis lan, sitou si w bezwen konn pi plis sou mouvman feminis lan e kijan li mennen ann Ayiti. Enskri, n ap tann ou pou nou te kapab pase yon bèl moman, m kapab di, du 21 au 26 août 2023. Mèsi Velfine. Mwen espere ou te pran plezi nan gade ti chita pale sa a ki te plis yon envitasyon nan École Féministe d'été Antoinette Duclaire. Antouka, si w pa ka patisipe ane sa a, toujou branche nan 2 zan ankò paske se chak 2 zan li ap fèt. Epi. Pa ezite rete konekte avèk Chez Mika BBF tout kote epi ale swiv Marie-Jeanne tou pou nou konnen plis pa egzanp tèm nan pou nou konnen kòman nou ka prepare nou pa rapò avèk tèm nan pou nou gen plis enfòmasyon sou tèm nan etc etc An atandan mwen menm Michaelle Charles m te kontan avèk nou e mwen ban nou randevou trè byento pou yon lòt ti chita pale. E m pap fini san m pa di mèsi Derosier. Pa bliye rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Babay!